pou te debite nan mouvman sa, pou te kòmanse fè videyo? Kòman m te fè? Kote m ap kòmanse, se pandan m al Lagonav, nan yon ti andeyò, nan yon ti andeyò nan Lagonav la ki rele Gwo Mapou. Pandan m rive, ou konn premye janvye, abitan yo toujou ap fè ti aktivite yo. Kounye a mwen menm tout moun ap imite Dezirab, Bicha, m di m ap parèt aprè avèk pwòp pèsonaj pa m. M potko gen okenn ide kòmsi de bagay sinema, de komedyen. M te vle yo wè m sòti Pòtoprens men m antre a yon bagay nan tèt mwen pou yo pa wè m te al Pòtoprens pou granmesi. M te bezwen moutre valè m tou. E depi lè sa a mwen kòmanse nan sinema. M bay yon bèl prestasyon, tout moun renmen l. E la, m di a, mwen gen yon bagay anndan m, m gen yon talan, ban m degaje l. Lè m moute Pòtoprens, m kontakte anpe zanmi ki konn jwe teyat, nou fè yon twoup, nou kòmanse frape. Men malerezman akoz de tèt ansanm fè yo pa rive ansanm avè m. Ok. Men èske a lepòk sa ou di ou te al Lagonav, èske ou pa t gen yon moun ke ou te konn gade, ke ou te renmen anpil, kòmsi ou te di moun sa se modèl ou malgre nan ou menm ou te di ke ou menm w ap vin ak pwòp stil pa w? Bon, pa t gen yon moun m te konn gade. Moun m te konn gade, e m te konn gade plizyè, m te konn gade Kasayòl, m te konn gade Jesifra, m te konn gade Dezirab. Men ou pa t gen yon prefere? Pa t gen prefere. E pou moman m ap pale ansanm avè w la, èske ou pa gen yon aktris ki rive sou ou oubyen yon aktè ke ou menm ou di wi moun sa li menm se modèl ou? Wi, gen yon aktè Strong. Se kòman ou konprann zafè sinema a, ann di kounya e 15 an avan sa? Donk a lepòk ke n te gen Kasanyòl ki te an vòg, nou te gen yon pakèt lòt gwo aktè ki te an vòg, kijan w wè sinema a nan moman sa e avan? Ki diferans ou wè? Èske gen yon evolisyon oubyen èske bagay yo totalman vin tonbe? Di m kisa w panse? Sinema ki gen nan moman sa avèk sa lontan. Sa lontan te gen plis respè, kòmsi moun nan te plis ankadre atis la ke kounya. Kounya koz ou konnen depi moun nan gen telefòn, li wè l ka bay yon ti imaj kòmsi li gen respè l vin pa bay moun ki gran yo. Tankou Kasawòl, m toujou gen menm respè m te gen lontan pou Kasawòl avèk tout lòt atis. Sinema kounya se yon sinema tèt chaje li ye. Pa rapò avèk lontan. Lontan ou te wè moun yo plis kolabore ansanm ke kounya. Nòmalman se yon bagay ann di tout moun ka konstate, odela de komedi a, yo vin dekouvri yon lòt Kalezo ki trè polivalan. Ok, donk men menm sa m ta renmen konnen se kòman w rive devlope kapasite sa. Ann di an bon kreyòl la ki taktik ke w anplwaye, paske nòmalman nou ka wè gen yon pakèt gwo aktè, gen yon pakèt gwo aktris men yo pa gen Ann di yo pa gen kapasite sa pou yo entèprete diferan wòl. Se kòman w adapte w a bagay sa? Ki taktik w anplwaye? Bon, m fè komedyen men m te toujou ap goumen, ap travay pou mwen bay lòt pèsonaj. Premye fwa, tankou pèsonaj Ogou Balendjo a, premye fwa m bay li, men a tout m wè fanatik yo renmen jan m jwe a men m pa fin satisfè nèt. M te toujou, moun kòmsi ki pouse m pou m bay yon lòt pèsonaj, Strong, m toujou ap gade jan l ak, odas m wè l gen lakay li a lè l ap ak, ke m renmen anpil, men malerezman m poko janm ka rive pou m ak jan l ap ak la, men m kwè yon jou m ap rive kanmenm. M pa rete nan branch komedi an sèlman, m jwe lòt feyton tou san kalezo, m reyisi ladan yo, moun yo toujou renmen jan m ak ladan yo. Menm jan avèk une femme démoniaque la ke w te jwe wòl ougan. M pa jwe wòl ougan, m jwe wòl yon espri ki se Ogou Balenjo. Yon espri ki se Ogou Balenjo. Wi, aprè sa gen lòt feyton tou, m jwe wòl kretyen ladan yo. Moun yo toujou ap konpare, yo ap di konsa gad jan nan lavi kretyen pa fasil la, m tankou yon ti sen gade nan, m sanble a yon ti sen gade nan une femme démoniaque la, m sanble a yon gangan, yo renmen sa anpil. Donk nòmalman pandan wap pale de une femme démoniaque la ke ou di ou jwe, kòman ou di wòl la? Ogou Balendjo. Ogou Balendjo. Pa egzanp, wòl sa a, ann di se yon wòl ou fè san redi, pa vre? San redi. Donk ann di toujou, lè kòmsi yon moun ap fè yon bagay ki nan sans li, li toujou ale byen. Èske sa ta vle di ke reyèlman ou menm ou gen des esprits ki avè w, paske nòmalman n ap gade jan w abiye e men w tou gen plizyè bag, èske yo gen yon sinifikasyon vrèman oubyen se jis yon stil ke ou menm ou di stil sa se stil pa w? Bon. E pa sèl mwen ki gen kòmsi espri. Depi w se Ayisyen, tout Ayisyen gen espri. Sa vle di w gen gwo espri avè w la? Non, m pa gen gwo espri avè m. Men, bon, bag yo, chak bag yo, kòmsi yo pa gen yon sinifikasyon, men chak gen mèt yo. Tankou vè lan, kiyès ki mèt li? Danmbala. Ble a. Dantò avèk lòt E wouj la? espri toujou, Ogou. Ogou. Donk sa se 3 espri k ap mache ansanm avèk ou? Non, m gen lòt bag toujou. E pa jwe. E pa jwe. M pa mete. Men èske sa vle di, kòm ou di tout moun gen espri, men si yon moun pa mete bag sa yo, èske sa vle di l toujou gen espri yo? Si yon moun pa mete yo? Mèt. Èske bag la e nan espri a menm li chita, ann di sa konsa? Non, espri a pa chita nan bag la. Ou gen dwa kòmsi, gen bagay espri a fè pou ou, Kòmsi gen moman difisil li pase avè w, kòmsi gen kèk lanmò l epanye pou ou, ou gen dwa chwazi fè yon jès avè l, kòmsi m gen dwa di a bon m pot bag sa pou tèl espri. Men espri a pa chita nan bag la, espri a pa chita nan imaj la. E pa lè w achte imaj la espri a chita ladan l. Espri a kote li ye nan do w li ye. E dè do w li toujou ye tout kote w pase l pase avè w. E menm jan toutan lè n ap choute une femme démoniaque. Son tout cheve moun ap te sa wi Widiana konn ap pran sèn li di konsa li pap kont li pap ale pwofon nan sèn sa paske cheve nan tèt li ap plede tresayi li pa renmen sansasyon sa. Men mwen lè map choute lè map jwe wòl ogou balendjo a m santi yon lòt prezans tout tèt mwen kanpe. Men kòman ou konn fè, kòm pa egzanp, ann di ke ou gen tout espri sa yo avè w, ann imajine kounye a nou nan lavi kretyen pa fasil. Se kòman ou viv moman sa a, vi avèk tout espri sa yo ki nan men w lan la? M pa met bag, m se yon aktè m ye. Tankou nèg ki jwe wòl Jezi. Ki fè fim Jezi a l pa yon kretyen. Vwala. Men èske w pa konn santi w manke, vu que bag yo pa nan men w lè w ap jwe konsa? Non. Ban m di w, jan m ye, m s on moun kòmsi m mèt di, m al legliz alèz, m priye alèz. Pa gen, gen moun kòmsi konn ap di, a, misye gen bag nan dwèt li pa ka tande. Wè se yon moun bò kote m l ap priye, m santi m nan gou m. Tankou Niki k ap viv bò kote m. Lè Niki ap priye, m santi l, m kontan mwen menm ankò konn ap di misye fò, pafwa fò l li som, fò l priye. Mwen menm tou m konn pran bib map priye, map chante chan evanjelik menm ke m pa gen vwa pou m chante. Sa vle di ou pa gen pwoblèm avèk whatever relijyon yon moun ki ap koute w. M pa gen pwoblèm. Depi moun nan, se moun nan pou k santi l gen pwoblèm avè m, men m pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa moun nan li ye, kèlkeswa relijyon. Men èske sa pa konn rive vu avèk konpòtman w, kòmsi ou deranje lòt moun swa sou sèn swa lè w nan tounaj, vu avèk fason ke pa egzanp moun nan gen dwa ap vin jwe avè w, epi lè l gade, li wè bag ou nan men w. Sa pa konn kòmsi fè moun nan fistre nan yon sans? Li pa konn fistre paske moun nan wè s on moun pou kòmsi ki trè poze m ye men sa kote m konn yon ti jan fistre tankou lè m a gen sèn m ap pran tankou nan Moun yo konn panse m gen bon lwa e ri m oblije ri m gate sèn nan pou yo pou yo wè m pa gen lwa vre. Moun yo konn di al gen kòmsi yo sispèk m gen lwa m ri pou yo ka wè m pa gen lwa aprè sa m rekontinye. Gen pafwa yo konn di a ou menm ou ka bay moun fo lwa byen wi. Men se a kiyès ou plis renmen jwe menm? A kiyès ou plis santi w alèz? A ki aktè, ki aktris, si gen yon moun kòmsi lè w ap jwe ansanm avè l, lè w nan tounaj ansanm avè l ou rejwenn ou, kòmsi moun nan ede w avanse, ou menm tou ou ede moun nan avanse? Kèlkeswa tout moun m jwe, m santi m alèz lè m ap jwe avè yo. Avèk tout moun m pran sèn, m santi m alèz. Ki pi bon moman w ou genyen pou jiska dat nan sinema? Pi bon moman? Tankou nan ki sans? Ann di, swa yon kote ou te pran yon asansyon, swa m pa konnen si lè w t ap mal pase epi gon lè ou fè yon feyton w ap ki voye w monte, oubyen w te rankontre yon gwo aktè. Kòmsi ki souvni w gen de sinema? Si moun di, ki youn nan bagay ki te fè w. M pa tèlman kòmsi m fè tout pakou yo, m mèt di w m fè tout pakou yo kòmsi e pa yon gwo aktè. Gen ti pa kòm men gen yon gen yon aktè k toujou e premye aktè k konsa depi lontan li adapte avè m li toujou ap ekri m pafwa l konn ban m kominote li toujou ap gade pwojè m fè Strong li toujou sipòte m nan yon sans. Ok. Donk ann di avèk Strong ou konnen de trè bon moman nan pandan tan ke w gentan ap evolye nan sinema. Wi lè m fè yon travay li konn di sa rive sou li li konn pote. Dè konsèy. Konsèy pou mwen tou. Ok. Men èske w gen yon move souvni de sinema, yon move moman? Ah, m plen move moman. Donk sa ki te pi make w la, ann di kisa l ye? Sa k te pi make m nan, yon lè mwen a Stardens avèk plizyè lòt moun, nou te ale jwe yon kote, m pa bezwen site non kote a non. Men nou menm ki t ap òganize pou bagay yo te mal tounen nan men nou monchè, te gen yon grangou k bare nou, nou pa t wè pou n moute anwo, nou pa t wè pou n desann anba. Al fè jounen san manje nan tounaj, sot nan tounaj bò Foko apye vin Dèlma apye. Sa yo e vye moman yo te ye pou nou. Men, nou te reziye nou paske nou te kwè nan sa n ap fè a. Bon, nòmalman, ann di tout moun k ap gade nou yo la, nou gentan konn on pakèt bagay de Kalezo Kologèt ki li menm non sèlman li se yon komedyen men ki vin pwouve nou on pakèt kapasite ke li genyen, ann di lè l ap ak, sitou gen anpil moun ki vin renmen l tou se avèk feyton sa ki se Une femme démoniaque, gen anpil moun se ladan l yo vin dekouvri l. Donk nòmalman nou pral antre nan yon dezyèm pati, ann di se pati sa gen anpil moun k ap tann, se yon pati ki trè sansib, Jiska dat Kalezo èske w santi w oke, èske tout bagay anfòm e èske w prè tou pou kesyon sa yo ke n pral atake a? M prè. Oke! Donk pou n kòmanse, kesyon sa yon ti jan dwòl, men n oblije poze l paske tout fanatik yo ta renmen konnen l. Se ki relasyon ou genyen ansanm avèk Widiana Boudou? Widiana, bon, mwen menm a Widiana nou, relasyon nou kòmanse nan biznis e pou pwojè feyton Une femme démoniaque la, men e pa la nou te wè nan yon lòt pwojè pou Blood New York nou rankontre nou te fè echanj kontak, tanzantan nou fè len bay lòt yon ti mesaj, aprè sa nou vin met tèt nou ansanm, nou gen yon amitye, nou jere yon amitye tou, nou jere yon amitye pwofesyonèl, ou konnen lòt amitye a tou. Men e pa amitye bay fi a gason non. Pou nou te ka met tèt nou ansanm pou nou vin avèk une femme démoniaque. Ok. Men se sou ki kondisyon ou te chwazi ekri Une femme démoniaque pou Widiana? Une femme démoniaque, e mwen menm ki te, kòm m te tèlman, m tèlman apresye l, m te wè li pa t ka fè view. Kòmsi sou chanèl li a. Chanèl la te fon bese pou moman. Chanèl la te fon bese. Ide m te annik just di l, ah, m ka bon pwojè wi. Li di, ah, m di l konsa, ba w tit la osinon ekri l. Li di m konsa, ekri l. M ekri l, chak epizòd m ekri m voye ba li, gen ladan yo kòmsi l fè ti koreksyon, li chanje, gen l ajoute. E konsa n toujou fè l, chak epizòd m voye ba li, l ekri l, m konn pral ekri tou l ap ban m ide, l ap di a, si w ta met tèl bagay nan tèl epizòd li ta bon, li toujou ap di m pa bliye tèl moun, pa bliye tèl, pou m mete tèl moun nan tèl epizòd. Nou jere may nou ansanm. Ok, men jiska dat ann di ke nou konnen feyton sa son feyton jiska prezan ann di ki, nou pa di ki totalman kanpe men ki ralanti vu ke nou gon bon ti tan la nou pa janm jwenn epizòd, men eske nou kapab di Une femme démoniaque la li kanpe, li kanpe kòmsi li pap kontinye ankò, ann di eske fanatik yo pap jwenn li ankò? M pa ka di si l kanpe, m pa ka di si l pa kanpe paske E pa feyton an menm e feyton an e pa sou chanèl mwen li e mèt chanèl la ki konnen sil kanpe avèk sil pa kanpe paske li di li kanpe tout bagay li pap kontinye sinema pou anpil tan ankò bon nap tann nap swiv plizyè moun relel pale avèl li dil pap kontinye bon lap chanje ide kanmenm jan m wè fanatik yo ap mande pou une femme démoniaque bon. M ta renmen pou Widiana satisfè fanatik yo pou l vin avèk une femme démoniaque. Bon, nou pral antre nan youn nan bagay ki pi enpòtan. Donk, nòmalman, si nou t ap, ann di tout moun ki t ap swiv live Widiana t ap fè a, li te di ke gen moun ki nan sen ki rele w ou menm egzakteman, ki di w pa ekri feyton an ankò yon fason pou yo ka lage Widiana nan won, pou ke l pa t kontinye feyton an, e l te menm di feyton sa ap kontinye kanmenm. Sa se te nan premye live li te fè a. Èske bagay sa a li menm se yon verite? Donk pou n pli presi, ann di gen moun ki menm rive di ke se Fednaelle François menm ki rele w ki di w pa ekri feyton ankò pou Widiana. Èske, kisa w ka di de dosye sa a? Bon, e pa Fednaelle. Fednaelle pa t rele m. Fednaelle pa t rele m. Fednaelle pa t rele m. Bon, moun ki te pale avè m nan, m p ap ka di, kèlkeswa moun li te a, m p ap ka di kiyès. Men, Fednaelle pa t rele m. Gen moun ki k ap di e Milova, gen moun k ap di e Fednaelle. Youn nan medam sa yo pa t rele m. Okontrè, e Milova menm rele m, li di m konsa pou m kontinye ekri feyton an pou Widiana. men m te gentan di m ap ekri l pou m pale a Widiana, pou Widiana, Widiana te di l p ap kontinye, pou Widiana kontinye feyton an. Ou konnen li te, li menm di konsa l ap kontinye rejwe pou Widiana ankò. Men, gen moun ki di e Milova, gen moun ki di e Fednaelle, e pa yo menm. Ok, men li di se yon moun nan sen l. Widiana di se egzakteman yon moun nan sen l, kòmsi ki nan staff la menm. Donk nòmalman se ou moun nan rele, idantifye nou si wi moun nan egzakteman li nan staff la. W ap annik di wi li nan staff la oubyen non li pa nan staff la. Ann kite sa pou l pa fè plis zen. Enben ok. Donk nòmalman èske w konn pale ansanm avèk François Fednaelle an reyalite? Èske w konn pale avè l de pwojè a tou? Pwojè a? Sèlman ou gen dwa wè kèk ti sèn pandan n ap fè tounaj, m ka esplike l si Widiana t yon ti jan. E Widiana ki konn esplike sèn yo. Konsa tou pa aza Widiana ka di, a Kalezo vin esplike Fednaelle sèn nan. Nenpòt moun men, mwen a Fednaelle kòmsi nou pa pale non kòmsi. Sa vle di nou pa konn pale de une femme démoniaque ditou? Menm mwen a Fednaelle nou pa konn pale menm menm paske nou pa gen yon, kòm lè w pale a moun nan e lè w gen yon relasyon a moun nan. Donk sa vle di e pa Fednaelle ki diw pou kanpe, pou w pa ekri pou Widiana ankò? Fednaelle pa di yon bagay konsa. Ok. Èske w gen yon ide tou de kijan relasyon François Fednaelle ye nan moman la ansanm avèk Widiana? Bon. Kesyon sa, m pap ka reponn li paske sa se vi prive Widiana a Fednaelle, m pa gen dwa pou m antre nan vi prive yo. Ok. Donk nòmalman, nou konnen pandan jou sa yo Widiana nan gwo pwoblèm sitou avèk nou konnen foto l ki pran lari yon pakèt pawòl anpil. Men kisa w ka di sou sijè sa e nou wè li monte live li di tout moun ke li menm afè sinema sa se 2 dwat paralèl yo pap janm kontre se sa l di ok. Donk ki mesaj ou menm w ap voye pèsonèlman pou Widiana? Bon, moun k ap lapide Widiana yo, pa gen moun ki pafè. Ki pa fè erè. Tout moun fè erè. Sa k rive Widiana e pa yon erè, tankou e tout moun ki konsa, tankou la, si yon moun voye foto l, li te a yon moun kòmsi mari, e mari l, bay mari, foto sa yo m tande yo te la lontan, e bay mari l li te konn voye yo. Se vle mari moun nan, se nòmalman pou moun nan vle satisfè mari l nan yon sans. E pa bay lòt moun deyò l te konn voye yo. Bon m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Moun ki pibliye l la k fou sèlman, se yon moun kòmsi m Donk an palan de Doudou Nation Black. Ki ta dwe pran prizon. Ok. Sa vle di Doudou Nation Black ta sipoze pran prizon. Wi yo ta sipoze pran prizon. Paske ou pa ka annik pran kòmsi foto yon moun pou kòmsi pou voye l konsa e moun ki te al pran foto yo sou telefòn nan pi anraje toujou paske w ale foto a e ba e sou telefòn mari a m tande yo te pran sa yo te bay sa yo te la deja Doudoune menm pwofite de zen an kòmsi m pa di zen ti pale anpil ti malantant de Widiana avèk Milova li tou pwofite pou l lage l. Men gen anpil moun tou ki di kòmsi e pa Doudoune ki annik pale de sa pou kò l, gen yon men kache dèyè bagay sa. Kisa w panse de sa? Èske w panse reyèlman gen yon men kache dèyè bagay sa? Ban m di w, èske ou pa gen moun kòmsi ki konn rele w pou ba w kòmsi pou ba w zen pou w lage yo konn di non a ou p ap lage sa? Egzakteman. Ebyen e sa pou Doudoune te fè tou. M dakò wi. M dakò wi. Ok, ann kite dosye sa, donk nòmalman nou wè w fè yon pakèt pale de sa, men ann di kounye a la, kòm moun yo gen anpil moun yo menm se te nan, yo pa nan afè komedi Kalezo ap fè komedi se afè pa l, gen anpil moun yo menm se ba yo Kalezo nan une femme démoniaque. Kounye a se nan ki pwojè, nan ki lòt pwojè moun sa yo menm ki gentan fin fanatik ou k ap tann ou la, se nan ki pwojè nou kapab di Apa de Lavi kretyen ki pa e Lavi kretyen pa fasil ki disponib sou chanèl ou an ki se Kalezo Kologèt, èske gen lòt pwojè yo ka tann ou nan moman sa? Gen lòt, gen plizyè lòt pwojè. Gen yon pakèt lòt pwojè m mèt di w ki prèske menm jan avèk Une femme démoniaque e k ap pi strik, k ap pi bèl ke Une femme démoniaque tou. Une femme démoniaque, m gen ide ki e aprè Une femme démoniaque m gen plizyè lòt ide mistik ki pi danble. Men, Une femme démoniaque ap kontinye kanmenm. Mwen m toujou met nan tèt mwen l ap kontinye. Sa e bagay ou pwomèt fanatik yo? Bon, m pa pwomèt fanatik yo mwen, m gen dwa gen yon kwayans. Non, men w di l ap kontinye la. M di mwen m toujou, m di w m toujou met nan tèt mwen l ap kontinye, l pa kanpe. Sa vle di w gen yon kwayans ke. M gen yon kwayans l ap kontinye. Ok. Men askipare nou wè ke ann di Widiana Boudon mete yon foto sou kont Instagram li kote l pòs Christie, kote l pòs yon pakèt moun, askilpare li genlè pa menm Ayiti. Daprè sa m wè li di nan pòs sa. Èske w panse gen yon posiblite vu ke kounye a ann di Widiana Boudon li pap disponib? Bon, e bon, Widiana te di nan live l ap kite Ayiti, men sa, m pa wè pou ki rezon pou m pale de sa yo, paske sa konsène de Widiana sèlman. Deplasman Widiana pa konsène m, li konsène de Widiana sèlman. Men ann di se ou ki motè feyton an, paske se ou ki ekri l, san ou feyton an pap posib. Li pa ka di sa. Feyton an ka, l ap posib san mwen, lè l ap reposib ankò. E tou, si Widiana. Men li pap posib, ann di li pap posib jan w te swete a, vu ke se ou ki ekri l. Ban m di w, si m pa t ap ekri l, istwa t ap chanje paske depi lè m kòmanse ekri feyton an, m gentan konn kòman fen an ap ye, m te di Widiana men kòman n ap fini l. M gentan konn tout bagay ki pral mete, pafwa tou, m konn ekri, m konn tèlman pa vle fè erè nan feyton sa, kòmsi gen bagay, wè wè tounaj la nan jedi e chak jedi nou te konn fè tounaj, nan mèkredi nan aswa m konn ekri nenpòt 4 a 5 epizòd. Nan mèkredi aswa, fò m espri m byen dispoze pou m ap tande ti azò m, pou m kouche sou do, lonje pye m anlè pou m ka ekri. Donk nòmalman e lè w ap tande azò, ou byen enspire. M di w, m ap tande a gen lòt m konn tande tou, m konn ap tande ti chan evanjelik mwen, m ap ekri. Sa vle di sa k vin nan tèt mwen, sa pou m tande pou m ekri la e li menm pou m tande. Èske sa poko rive? Konn gen sèn m konn jwenn nan dòmi tou yo konn di men kòman pou m fè nan dòmi. Ooh, kòmsi espri yo vin ba w sèn nan nan dòmi. Chak moun gon Gon fason. Gon gid. Sa vle di kòmsi gen de sèn nou pran nan Une femme démoniaque se nan dòmi yo vin ba w. M pa di moun e nan dòmi. Gen sèn m konn di a tèl bagay ap tèl fason, mwen yo di m fè tèl bagay nan dòmi. Epi ou mete l nan feyton an. Mete l nan feyton an paske s on feyton. Mèt di w kòmsi Une femme démoniaque s on feyton kòmsi mèt di w m viv deja. Paske. Sa men s on feyton trè mistik nou ka di sa. Li mistik anpil e sa k pase Fednaelle la. S on verite. Non, li rive m deja m pa asèpte l. M konn wè jan m moutre w bagay l vini an, m konn wè bagay sot anlè ki konn lonje papye ban mwen pou m siyen. Bagay reyèl devan w menm. Nan dòmi. Tout sa k fèt nan dòmi, sa k fèt nan dòmi pi fò ke je klè. M konn wè espri desann a kòn nan tèt li di bagay. Men bagay sa yo poko rive fas avè w pou yon espri desann devan w. Ah, nou pap rive jiske la. Bon, antouka, antouka, nou ap eseye konprann reyalite ki genyen nan Une femme démoniaque la. Nòmalman, n ap wè Kalezo ki se li ki ekri, ann di Widiana vini kòm yon sipò, paske gen kèk ti bagay ou di m l ajoute, li retire. Donk nòmalman. Widiana ekri tou, paske gen bagay li ajoute, gen bagay li di m men kòman pou m fè l. Ok. Tou, Widiana ekri. Men, m ra Widiana ki ekri l. Ok, nou ka di sa. Depi moun, m di w, depi w ap ekri yon bagay, depi moun nan ba w ide, e ou menm a moun. Men youn nan bagay kòmsi k pi enteresan nan sa m, nan sa w di m yo la, se paske w di kòmsi gen de bagay ou konn jwenn nan dòmi, Wi, sa ki jan m te di l la, m te di, m te, nou te, ide m te gen, nou te di konsa n ap fè bal, n ap fè bal. Desann w ap wè nou menm e Milova nou fè desann. Bagay, Baal, entèpele Baal. Baal vin pwopoze e Fednaelle li nan dòmi. Gen anpil moun kòmsi moun k ap gade sa, gen anpil moun ki ka di w e vre sa ka rive w nan dòmi. Paske si m te siyen, si m pa t, m toujou di yon moun sa, m pa pral pran, m leve nan yon fanmi ki gen anpil ladan yo ki sèvi, men e ginen yo sèvi, mwen menm m toujou met nan tèt mwen m pa pral nan djab. Lè fini tou m pa janm al ka ougan. W ap wè m pa janm, wi m se fran ginen m pa janm al ka ougan. M pa janm al ka ougan. Sèlman m gen dwa ap fè tèl bagay mwen tout bagay mwen yo pot nouvèl ban mwen nan dòmi. Si m te asèpte l, m t ap vin, mèt di w konsa m t ap vin yon ajan dyab la, m te ka ba l sant ou, menm ke l t ap ban mwen tout sa m bezwen, m pa renmen jan de vi sa yo e m se yon moun m toujou kwè e pi devan m ap konvèti paske m anvi kite kote m ye a pou m konvèti. Donk nòmalman, èske avèk ou di kounye a la ou anvi kite kote ou ye a, èske sa pa pral kreye e ann di de pwoblèm avèk Ginen espesyalman li menm? Mph, bitasyon kote m sòti a pa konsa. Li pa konsa. Yo pa ba w pwoblèm pou bagay sa yo. Men tout fwa ou vin konvèti, ou pa panse yo gen dwa vin reklame w yon dezyèm fwa? Bon, yo wè chemen an bon mwen. Sa k fè yo ankadre m. Sa vle di y ap dakò avè w. Yo pwoteje m nan monn kote m ye a. Yo pwoteje w. Kote w ye a, e lè w asire w. Ok. E lè w asire w. Men ban m poze w kesyon. Èske sa, èske ou ka di nou yon kote espesyal ou sonje ke Ginen te pwoteje w, pa egzanp, pandan w nan sinema la? Bon, a, plizyè fwa. Moun ki eseye lage m atè, moun ki eseye tiye m. Sinema pyeje anpil. Tout, w ap wè jan bagay yo ye la. Tout moun ki nan aktè, aktris, e pa ka antann yo, sinema pyeje anpil. E pa sèlman de sinema, gen lòt moun mèt di w k al eseye tiye menm kòmsi ki kòmsi ki jire ki di konsa fò m mouri kanmenm, fò m mouri nan vi m, si m pa mouri m p ap janm anyen nan vi m. Men. Ginen yo pwoteje w. Gran Bondye, mèt di w Bondye devan, Ginen yo dèyè. Ginen yo dèyè. Bon. Lèfini tou, m toujou met nan tèt mwen m pa viv sou pou moun sa m ye a. Lèfini tou gen anpil moun k ap kòmsi ba YouTube pa fèt pou kretyen. Sa m di a m konnen l, YouTube e pou mond lan l ye. E lè w gade ou wè, m bliye ke nan ki pasaj m te, èske pa nan Jan? N'aimez point le monde, ni les choses dans le monde. Yeah. Ou pa ka nan Kris kòmsi w ap renmen bagay nan mond lan. Sa vle di yon kretyen pa ta sipoze itilize YouTube? Ban m di w. YouTube e pou kòmsi YouTube sa n ap itilize a pa pou yon fran kretyen. Kòmsi m mèt di w ap travay pou YouTube. M pa di, m pa bezwen di kòman YouTube fè kreye. YouTube pa pou kretyen. Sinema pa pou kretyen. Ou kretyen ou pa ka vin nan sinema, ou di konsa w ap fè feyton. Lè w gade yon moun w ap fè feyton, w ap sesi. Kèlkeswa aktris ki kòmsi w wè k ap pèse, aktè w wè k ap pèse nan sinema, yo gen yon bagay dèyè yo kanmenm. Sa w di m la a? Pa gen youn, kòmsi pa gen youn ki di, oh mwen menm m senp, Sa vle di? m pa, tout, kòmsi m di sa m di a, m di l, m di l nèt. Tout aktè w wè k ap pèse k an flèch, aktris w wè k an flèch nan sinema, menm ke yo pa fè gwo, yo fè ti bagay yo kanmenm pou pwoteje tèt yo. Gen k fè l pou timid yo, gen k fè l pou pwoteje tèt yo. Sa w di m la, sa vle di w di gen, depi moun nan ap pèse, tankou nou gen 2 gwo figi nan sinema la, tout moun konnen yo, moun sa yo, yo gen de bagay kòmsi yo fè. E pa fè moun nan oblije pwoteje tèt li, n ap viv nan yon mond danje. Ou wè moun sa pèse l gentan, chak aktè aktris ki pèse, oh gen plis ke 1000 èlmi wi, 1000 egri wi ki pa kòmsi. Ki pa vle w avanse. Ki pa vle w avanse. Donk nòmalman ann di ke sinema ayisyen an trè mistik tou nan yon sans, donk moun ap fè moun mal. Donk gon ekip bagay m toujou wè moun yo ap di, tankou sitou gen, bon m ka pran egzanp, tankou pa egzanp gen Lyon. Pafwa m konn wè gen de deklarasyon l ap fè, l di se moun ki vle fè l mal. Sa vle di bagay sa yo egziste tout bon? Li egziste. Ok. Li egziste. Menm moun kòmsi, ou mèt ap pwogrese nan sinema, moun nan pa nan sinema wi. Moun ki te konnen w lè w te, kòmsi lè w te nan mizè, soufrans. Lè w te ti katkat, lè w pa t nan serye. Depi l wè w bagay, kòmsi, depi l wè w ap fè it, li panse w gen lajan. Lè fini, moun nan ka fè it ou pa gen kòb. Ou tankou mwen menm la, se yon malere m ye, m pa gen lajan, kote m jwenn a lajan? Ban m eseye poze yon kesyon pandan w ap pale de sa. Avèk plis pase 66 000 abone ke w genyen la a nan moman an, ou gen Lavi nan Kretyen e ou gen plizyè lòt ti videyo, ke se sou Facebook, ke se sou YouTube, konbyen kòb m ka di Kalezo Kologèt rantre minimòm pa mwa? Bon, m pap ka di sa. M pap ka di sa. Chif la twò wo. E pa pou twò wo. Li twò piti. E pa pou twò piti tou. Se bagay yo pa janm di mwen, m pa janm renmen di an piblik. Konbyen m rantre, konbyen m pa rantre. Lè ou pral fè plis je fikse sou ou, kòmsi gen je k ap fikse sou ou, k ap bat la, ap di a felisitasyon pou konnen kote m konnen w sòti. Gen moun k ap di a. Ou pa tande l ap byen pase kounya ou pa wè. Ah e pa li k te atè la mwen sa pa ka pase nan figi m nan la. Lè w tande w gen pwoblèm. Si yo ta mande w chwazi ant Jenny Queen ansanm avèk Fedna kiyès ki plis rive sou ou nan fason yo jwe kiyès w tap pran? Tou 2 rive sou mwen, map pran tou 2. E si yo ta di w e pou chwazi ant youn nan pwodiksyon sa yo kiyès ki plis rive sou ou MK Agency e Wilmix Prod? Wilmix rive sou mwen, MK Agency rive sou mwen. Men kiyès ki plis rive sou ou? Kòm e Wilmix ou di avan e li? Ok, pa gen pwoblèm. 50 50. 50 50? Ok. Donk, jan m te di an n ap apwoche vè lafen. Ki konsèy ou pou ti jèn ki ta renmen yo menm entegre nan menm mouvman ansanm avè w? Bon. Mouvman sinema e menm lè jan w ap swiv Jezi Kris. Mete kò w sou do w, swiv Jezi. Si w pè soufrans, ou pè imilyasyon, kèlkeswa moun k ap vin la, y ap jwenn anpil imilyasyon nan men aktè, aktris ki deja gen elan pase yo. Lè yo ekri yo, yo p ap reponn, y ap meprize yo, gen dwa menm bloke yo menm. Fò, fò tou. HNM Music. Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen alekzijans e ki rann tout sa ou bezwen alekzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite.